ka sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Woy! Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Woy! Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Woy! Si Papa m nan syèl la ap travay jiskaprezan, nou dwe travay. Qui se ressemble s'assemble pour l'éclatement du réveil. Se toujou pou motive w epi pou di w wi o wi. Jan espanyòl la di si o si, kwazad la ap fèt o non de Jezi. Qui se ressemble s'assemble pour l'éclatement du réveil, c'est le temps, c'est le moment de reconstruire l'autel de l'Éternel. Levanjil dwe fèt o non de Jezi. Qui se ressemble s'assemble pour l'éclatement du réveil. N ap travay bò kote pa nou, travay bò kote pa w. Met men ansanm, en un seul homme, pou revèy la eklate se li Dios. N ap tann ou 22 desanm pou 27 desanm, se moman an. Lè a rive. Ke Bondye beni w. Si w pa batay, si w pa batay, si w pa nan batay.